Referandòm, èske tout moun konprann siyifikasyon mo sa a? Pou pouvwa an plas la ki envite tout Ayisyen ki nan laj pou vote, pou kapab pwononse wi ou non nan dat 27 jen k ap vini la a atravè biwo vòt yo sou chanjman konstitisyon an, pa gen ankenn pwoblèm. 90 pousan nan popilasyon an deja gen yon ide. Èske nou kapab kwè nan pawòl otorite yo? Direksyon, Komin Marigo, pou konnen si ekip ki sou pouvwa a reyalize yon bon kanpay sansibilizasyon sou kesyon referandòm nan. Anpil moun nou poze kesyon etone, paske anpil nan yo se premye fwa yo tande mo sa a. Referandòm nan, m pa konnen si se yon moun ou si se yon pwojè, oubyen se yon lòt bagay, m pa konnen. Ou pa konn si referandòm nan si se yon moun li ye? Non, m pa konnen. M poko tande l mwen menm. Menm si li la nan lari a, mwen m poko tande l mwen menm, m pa kesyone de sa. Bon, m pa konprann pase m pa konn al ladann. M pa konn, m pa ka konnen pase lontan m te konn gon lè m konn tande yo t ap di wi, non. M konn tande y ap di sa nan referandòm. Men m pa konprann anyen ditou. Nòmal pou konprann sa. Se moun nan ki ta vin lakay nou, bagay sa yo, pou l ta fè reyinyon ansanm avèk nou pou nou ta konn sa l ye. Divès lòt devan mikwo ak kamera pa vle bay enpresyon yo se moun ki sòt. Yo tante fè kèk parad pou kapab bay eksplikasyon. Men finalman, ou kapab konprann. Referandòm nan. Ou pa konnen l, men nan tèt ou kisa l ye? Lè w tande yon moun di referandòm, kisa ki vin nan tèt ou? Yon bagay ki refere w. Yon sòt de referasyon. Yon referandòm se yon bagay ki, kisa referandòm nan ye? Refere w. Non mwen di w wi vle di refere men pa di m di w se sa l di sa vle di ou menm mwen pa konnen ou menm ou ka di esplike m kisa l ye paske dirantan w pa konnen yon moun esplike w li pi bon pou ou w avanse pi devan. Madanm sa a ki nan laj senkantèn konsa, tande, bò kote pa l, mo sa a petèt premye fwa l ap eseye repete li pandan li pwononse yon lòt mo. M pa konprann fadòm nan non. Fadòm nan kòmsi se yon bagay ap bay ativite. Si. M pa konnen. M pa konnen. Donk si yon otorite vin la al di w referandòm madam ou pap konn sa l ye? M pa konprann fadòm. Ou pa konprann fadòm nan? M pa konprann fadòm nan. Nou ensiste bò kote li pou konnen si pa chans.